Ayisyen mal, se tèt ou desann, ou pa monte tèt ou. Ou konprann? Paske lè solèy la kouche, nou tout dòmi menm kote. Nou tout se menm Ayisyen an. Menm lè w lwen peyi etranje e menm kote w ye, ou toujou Ayisyen. Donk, pi devan nan istwa nou, nou vin konprann sa. E nou vin devlope sa ke yo vin rele le marronnage. Oke? Kisa sa vle di? Se lè ke nou kòmanse reyalize ke lè solèy la kouche, nou tout dòmi menm kote, nou tout gen menm move tretman an, nou tout pran menm baton an, nou tout pran menm imilyasyon an nan men kolon an. Se lè sa a nou kòmanse sove al kache nan bwa pou nou kapab sove lavi nou, pou nou kapab sove anba presyon, anba baton, anba imilyasyon ke yo te konn ap ban nou 24 sou 24. E menm tanperaman sa a, malerezman, jiskaprezan nou kenbe l. Se sa ki vin fè ke nou mantè, nou magouyè konsa, nou pa janm di laverite, e nou pa renmen tande laverite non plis. Jiskaprezan nou toujou ap mawon, nou toujou in denial, nou toujou gen tanperaman sa a. Akoz de fason ke yo trete nou. Li lè pou nou sispann maltrete youn lòt. Li lè pou nou sispann bat timoun yo. E lè m di bat timoun yo, m pa di bat yo avèk, pa bat yo a. Lè m di pa bat yo a, e pa pou di avèk fwèt sèlman non. Fòk nou pa di timoun yo betiz tou, fòk nou pa di timoun yo mo sal. Ou pa ka gon pitit w ap di timoun nan kolangèt manman l, e se ou k manman l ankò. Li pa fè sans. W ap rele l ti kaka, pitit papa w. Ou te kouche ak papa a, ou te konyen avè l. Menm si w te fè yon erè, ou te konyen a nèg sa al fè pitit la voye, pitit la pa yon erè. Pitit la pa t mande pou l te fèt, li fèt, ba l sa k pou li. Oke? Donk sispann mawon, sispann fui pou responsabilite nou. Oke? Donk, timoun nan se yon kreyati Bondye li ye, li pa yon erè. Li pa t mande w pou w te fè l, pran responsablite w. Ok pa mawon. Fè timoun nan gen konfyans nan li. Di l ou fyè de li. Fè l konpliman lè l fè yon bagay ki bon. Ankouraje l. Lè l fè yon bagay ki pa sa, pale avè l. L ap tande w. Pale kreyòl avè l. Nou menm ki nan peyi etranje yo, pale kreyòl a pitit nou. Pou lè w bezwen pale yon bagay serye avè l, ou ka pale avè l. Paske nou mèt pale valè anglè ke w vle a. Gon dènye pawòl pou w pale a pitit ou, se nan lang manman w lan pou w pale l. E la l ap konprann li. Pa gen lòt kote l ap konprann li ankò. Donk pa fè sa. Bagay sa yo se rans yo ye. Kite tanperaman rajè sa a nou toujou bezwen genyen, kèlkeswa nou fè diskisyon pou tout vye bagay ki pa enpòtan. Nou bezwen nenpòt ti viktwa l ye a pou nenpòt ti bagay rans. Nou dezespere pou viktwa, nou toujou bezwen genyen. Si yon machin pase devan w lè w fache poutèt sa, e pa anyen fè sa, e paske moun toujou ap pase devan w, ou santi w imilye lè moun nan pase devan w lan. Ki mele w moun nan pase devan w? Li genlè pi prese pase w. Relax. Pa fache pou sa. Ok. Nou toujou bezwen dezapwouve moun, nou se yon avoka enposib, menm lè w konnen w gen tò, pito ba yon manti pou w kapab montre ke w gen rezon. Nou pa janm vle ba yon lòt yon chans pou l eksprime l. E sa k fè ke nan tanperaman bay manti sa, tanperaman mawon sa, sa ki, ce qu'on appelle le syncrétisme religieux en Haïti, se paske nou menm depi sou lakoloni, lè n te bezwen sèvi lwa nou, nou pran tout imaj, ikon legliz katolik yo, tankou sen yo, nou di konsa ke se dyab, ke se entèl lwa ke yo ye. Se paske nou te bezwen mawon, se nan tanperaman bay manti nou. Donk, fò n pa fè jan de bagay sa ankò. M pa vin di sa la pou m defann legliz katolik non, m di sa jis paske se yon bagay ke n toujou ap fè erè sou li. E pa pou di se legliz la ki te enstwi nou ke tèl bagay se lwa li ye, se nou menm ki te ap mawon ki idantifye tèl lwa ak tèl sen. Oke? Donk, nan relijyon vodou a, ki se youn nan bagay ki te mete nou ansanm, alò gen moun ki gen dwa pa dakò ke vodou se yon relijyon li ye, but men se sa li ye. Youn nan bagay ki te fè nou met tèt nou ansanm pandan peryòd mawonaj la, e jiskaprezan, nou toujou renmen tanbou, e nou toujou nou renmen tanbou, nou renmen fèt, nou renmen distraksyon. E sa fè depi kanaval rive, Ayisyen bliye tout pwoblèm yo. Depi foutbòl rive, nou bliye tout bagay. Youn nan bagay ki enève m pandan m ap pale de foutbòl la, se ke dènyèman la, pandan mondyal la, il paraît ke Brezil oubyen Ajantin pèdi, m pa sonje kiyès nan yo ki te pèdi a, gon Ayisyen jwenn mwayen l tye tèt li, sa se salòp. Ou pa ka tye tèt ou pou sa. Nou pa ka sot pase kalite eprèv sa n sot pase a la, bagay tranblemanntè sa la. Bondye ba w lagras, ou siviv. Pou jwenn mwayen w tye tèt ou poutèt yon ekip pèdi. Hein? Sa se enbesilite, man. Ou pa sipoze fè sa. Ou se yon enpav. Ok? Ou pa ka, ou gen dwa renmen ekip ou wi. Men afè pou ap pale de li 24 sou 24, w ap emèt des égrégores, des formes de pensée positif pou ekip sa, pou peyi sa, pou moun nan peyi sa. Alòske yo menm yo pa ba w regle anyen pou yo. Sa se salòp. Alòske w te ka pran tan sa, ou envesti l lan ou menm, ou envesti l lan peyi w, ou envesti l lan frè w, sè w. E pa sa w fè. W ap mache pale di, se brezilyen m ye, se ajanten m ye, se olandè m ye. E mawon w ap mawon. Ok? E tèt ou w ap bay manti. O wi, m ap jwe jodi a. Ekip mwen kale jodi a. E pa ekip mwen kale non, m kale jodi a. E manti w ap bay tèt ou. Se paske w wont foutbòl pa w la, ou wont foutbòl lokal ou a. Sonye w al kache dèyè yon lòt ekip kòmsi se ekip sa k reprezante w. W ap deny nasyonalite w. Li lè li tan pou w asime nasyonalite w. Ou gen dwa renmen ekip la. Men afè de fè diskisyon jiskaske pou w ap goumen avèk yon frè w. Sa se enbesilite, se makakri, sispann fè l. Ok? Moun k ap rele tèt yo brezilyen, moun k ap rele tèt yo ajanten, yo tout se yon bann enbesil yo ye, ki pa konn kiyès yo ye. Ki pa konn kote yo sòti, k ap mawon, k ap kouri pou responsablite yo, k ap fè lach. Fò nou fout sispann sa.